dat Vince sòti li kite m nan kay la, li pa janm tounen. M pral gade kote m jwenn Vince fò m ale. Cheri, sa w gen w reponn mwen konsa menm? Oh, m ap tande w, ou pa vle pale. Kòman m pa vle pale a? Pale non. Yon bagay w ap retire pou mwen ou pa vle retire. Oh, bon m ap retire l ou k fè m vin pèdi tan la. Retire pou mwen nan cheri. Oh, e sa l renmen. Se pa Vince m ap gade anba la wonn la, ban m al touye l. M ap kite yo wè m. Baby, se ti malèz menm. M pap vin la ankò. Kòman w pap vin la ankò a? Epi poukisa tout tan e la w ap ban m randevou? Men cheri, si madanm mwen konnen ou vin la baby, ou pa konnen li pap bon pou mwen? Se la m vin pale avè w menm. Mwen m pap ka nan bagay sa non mwen menm. Kòman w pap ka nan bagay konsa? Tout tan w madanm ou madanm mwen se swa w ban m vag oubyen w ba l vag. Ebyen cheri pa konsa pou wè l menm. Fòk ou konnen se la m vin pale avè w menm. Si m pa vin pale avè w la, kiyès k ap vin pale avè w la? Hein baby? On lòt moun. Kòman on lòt moun? Epi w gen madanm. Ou vle kite m baby? M jalouz, m pa kapab. M pa renmen sistèm ou an. Kòman? Ti van rete ti van, bèl van isi a wi men. Madanm mwen konnen m vin la cheri. Ah, e la pou m ta gen polis la, oh! Sa w ye pou Vince, m vin jwenn Vince nan Mwen menm m ta mande w sa w ye pou Vince. Oh oh, hey, gad jan limena isi eklere. Sa w ye pou Vince, madam? Sa w ye pou Vince? Mwen se madan Vince. E ou menm? Mwen se mennaj li. Ah ah, m pa t janm konnen non. Hey, hey. Kòman w pa t konnen an? Mwen menm m pa t konnen m te gen madanm. Se pa t di m Sa vle di Vince pa t di w li gen madanm. E konsa je nou chèch nou menm limena sa yo. Mwen menm m ta di w je w chèch paske mwen menm m pa t konnen. Pou mari m ap dòmi chak swa dèyè do m pou limena kanpe l di m e mennaj li bagay sa yo. Ok, mwen menm Ou wè la, m pa gen anyen m ap di. Tout sa m gen pou m di a Vince m ap di l paske li rekonèt m pa rekonèt li. M pral koresponn, m ap kite w la, m pral koresponn a Vince, m pral kase dan bèk Vince. Pito w al di l sa vre. Sa Vince fè m la? Ou wè moun k ap sèvi ak mari moun? Ou wè? Ok. Pa bagay sa ankò, m ap jwenn avè l. M ap jwenn avè l kanmenm. Mesye gad sa m fè madanm mwen mesye. M di l m pa gen lòt fanm poutan men vin bay m a lòt fanm. Ban m bon ti mizik tande. Mwen si m ka retire kè strès. Purchase your tracks today. Kòman w ye? Poko, m vini m wè w ap lonje men w ban mwen. Poko, pa gen esplikasyon pou di m? Men ou vini ou pa menm salye m pou di m. Ki salye? M pa nan salye avè w. Di m, sa m sot wè a èske e vre? Kisa l te ye la? Kisa l te ye la? Men je w chèch. Kòman sa? Fèmen radyo la, m ap pale avè w. Sa m sot wè èske e sa l ye vre? Mwen m lwen, m lwen. Ou lwen kòman w hee. Non, di m kisa l te ye. Kòman kisa l te ye a? Fanm mwen sot wè anba èske sa l ye pou ou ti dam m sot wè nan fouk li an. Zanmi m, zanmi m li ye. On zanmi, on amitye konsa. Wi. An an. Bon pa janm te banm tan. Ou nan fouk li, l ap pase men nan tèt ou epi tou di m wi. On amitye k dous konsa. Non, di m kisa l te ye. Kòman kisa l te ye a? Fanm mwen sot wè anba èske sa l ye pou ou ti dam m sot wè nan fouk li an. Zanmi m, zanmi m li ye. On zanmi, on amitye k konsa. Wi. An an. Bon pa janm te banm tan. Ou nan fouk li, l ap pase men nan tèt ou epi tou di m wi. On amitye k dous konsa. Non, di m kisa l te ye. Kòman kisa l te ye a? Fanm mwen sot wè anba èske sa l ye pou ou ti dam m sot wè nan fouk li an. Zanmi m, zanmi m li ye. On zanmi, on amitye k konsa. Wi. An an. Bon pa janm te banm tan. Ou nan fouk li, l ap pase men nan tèt ou epi tou di m wi. On amitye k dous konsa. Di m kisa l te ye. Kòman kisa l te ye a? Fanm mwen sot wè anba èske sa l ye pou ou ti dam m sot wè nan fouk li an. Zanmi m, zanmi m li ye. On zanmi, on amitye k konsa. Wi. An an. Bon, pa janm te ban m tan. Ou nan fouk li, l ap pase men nan tèt ou, epi tou di m wi. On amitye k dous konsa. Ba, ou di e pa vre. Ah, bon, m pa t wè. Li ka toujou ap bay may, li menm. Ou konn L ap bay may. Ou konn fanm kòman fanm ye yo menm. Ou kwè m kwè w? Ou konn dayè ou konn e madanm mwen ye, cheri. M pa kwè w. Kòman ou pa kwè m? Ou bay manti twòp, m jwenn ou nan fouk ti dam nan, ti dam nan ap pase men nan tèt ou, w ap dous. On nouvèl li t ap esplike m. On nouvèl? Wi. Epi tou ou pa t ka chita on kote, on lòt kote. Ti dam nan gen lanmò. Li gen lanmò? Ou menm ou t ap konsole l. Mwen, e ou, e li mwen k t ap konsole w. Genlè e ou ki gen lanmò, e pa li ki gen lanmò. Nou konnen, pandan l chita, m oblije ap ba l travay pou l fè. Ou konnen m te sot pase anba, tèt mwen gen pay bagay sa yo menn. Ki pay li te la? M pa t ka retire pay yo pou ou? On seri ti pay menn. Cheri, antre anndan, m gon bagay m grangou, al prepare bagay pou mennaj ou cheri. Tande? Ale vit, m ap tann ou baby. Yeah. Enben ok. Ban m rele chen mechan m ba l nouvèl mesye. Yo, chen mechan, m pran nan cho wi menn, kibò w ye la menn? Ah ok, pa gen pwoblèm, m ap tann ou menn. Oh ti chèch ou pa bezwen di m ou pran nan cho papa, pa bezwen di m madanm ou kenbe w. M te konn sa w twò jèn jan mwen m oblije wè m pa gen fanm nan kay papa m, m oblije viv pou kont mwen pou madanm mwen ka pa ban m presyon. Jan m wè fanm sa ye a la li pa bon kou baz. Anben m pa gen pwoblèm non yo anba pye bwa lòt bò a la. Anben ok m sou ou kounya. Pral pran ti chèch la la paske madanm ni kenbe l la, madanm ni ap kraze m konn madanm ni pral kraze l la. Nèg sa w wè a la depi l tande krèy l anraje. Oh ti chèch! Ah, sa k gen chè? E mwen anba pye bwa la papa, w pa bezwen di m. Monchè m ta al nan krèy wi, madanm mwen kenbe m la. Bon manti la, yèswa m dòmi nan krèy wi. Yèswa wi. Monchè, gon ti dam nan vin kenbe m nan krèy la, èk la bon li di anba la. Bon li di? Li di a la pou tire pay pou mwen, madanm mwen pa la. Ah! La konn raje m vin la. Ki zafè k ap pran sa? Yo mwen di tèt ou piti a wi. Monchè krèy la. Krèy la bon. Kò nou bay blag ti chèch. Krèy la bon. Sa konn kraze la. Monchè. M gon ti fanm k ansent mwen la, m pa konn kòman m pral reprezante bagay la devan madanm mwen. Kaka. E pa nan krèy la. Non, e pa nan krèy, e pa nan krèy. E pa nan krèy non. Monchè, ou mele la fanmi mwen, ti fanm sa la m ap jere l la. La madanm mwen gentan wè m avè l la, m gentan mete l alèz la. Madanm mwen m jere l la, ki bay mwen lakay la la. Fanm nan sanwont vre, li renmen renmen w konsa, wè l ap fè manje. Li renmen m la fè manje. Epi pita ankò fò m al nan krèy. M pral nan krèy pou m al pran. Mwen si madanm mwen gen li di mamoun li p ap ban mwen. Epi ale nan prepare bagay yo.